Sè Leila, bagay yo di wi. Si nou pa gen lafwa nan Bondye, nou pa leve sè a. Nou pa t ap ka leve sè a non, men m pa ka konprann sa k ap pase konsa non, sè. Sè Leila, sa k ap pase sè a konsa? M pa ka konn sa k ap pase sè a. Pa konprann anyen non. Sè a ann al legliz, sè a pa vle, l ap fè reditil. E si nan fè reditil sa, reditil sa p ap bon pou li, paske nou pa ka konprann kote l te bay yon mesye yon kafe. Pawòl kafe. Mezanmi, sa k gen nan, sa k gen nan mond lan konsa? Nou pa konnen. Si nou pa priye fò, fò nou mete nou pi fèm wi nan travay sa, sè Lela. Pi dekouraje nou, sè. Non, m p ap dekouraje. Ou konnen Satan pa renmen lè n ap fè kalite travay sa yo. Dimanch, si Dye vle, li di l pral legliz, n ap pase chèche l. N ap pase chèche l, sè, paske jan m wè bagay yo, konba di nan men nou wi. Konba di, e fò nou mete plis lafwa, apre sa, Satan frekan, li ka frape nou tou. Fò nou mete plis lafwa epi nou kenbe pi fèm nan travay Bondye a, sè. Wi, sè, nou p ap dekouraje ditou, non. E, ou pa chonje yon mesye nou te rankontre nan kalfou a, lè nou twa, nou t ap priye ansanm avè l, li te di yon zonbi l pral leve a, ou pa chonje mesye sa? E vre, men sè a di nou afè kafe a, e mesye a te pale nou afè kafe a vre. Wi, li te di e zonbi l pral leve. Enben, se mesye sa k vin fin frape sè a. E li menm, paske l te di nou sa. Fò nou priye pi fò wi sè. E mesye sa nou fin ba li Bib la, li di nou l ap konvèti epi l lage Bib la atè. Fò nou wè mesye sa se yon mesye k sou aksyon tout bon. Ou pa sonje l te di konsa e kou l fin revanje a dam ki te ba l kafe a pen an. E lè sa l ap konvèti. Wi. E n ap priye pi fò, fòk se nou menm ki pou genyen viktwa sè. Nou k pou gen viktwa, paske levanjil, gras sa k gen nan Bondye a, nou p ap ka kite pou Satan pran nan men nou. Levanjil pa janm pèdi batay. Non, nou p ap bat pou n pèdi batay sè. Ebyen sè ou konnen, dja mwen m pa gen bib nan men m, m bay sè a bib la, kòm mwen gen lòt bib lakay la, M prale, lè m ap vini, m ap vini avè lòt Bib la tou. E ou menm sè, fò w mache avèk lòt Bib tou wi, paske travay sa n ap fè a, fòk nou gen Bib pou nou manyen mete zam nan men, nan men moun yo tou pou yo kapab konprann sa k gen nan gras Bondye a. Antouka, li bon wi, men fò w pa mache san Bib la non. Mwen menm sa e zam mwen Bondye ban mwen. Sè, ou konnen se zam nou l ye vrèman, men nou kapab pataje l tou, paske lè nou wè gen kèk moun ki konsa, Nou kapab. Kòm se pa yon sèl la m te gen, m gen lòt lakay mwen, m ap toujou vini avèk lòt la. W ap toujou mache avè l. Wi, m ap toujou mache. Ou menm tou fò w gen plis bib tou pou nou kapab. Gèlè pastè a nou pral kote l pou l fè kèk kòmand bib pou nou, pou lè n ap mache. Pase ou konnen moun yo, lè yo deyò a konsa, yo pa konn sa k gen anndan travay Bondye a. Nan gras sa yo pa konn kisa k genyen fòk nou manyen mache a kèk bib tou pou nou kapab fè yo kado. Sak fè m ba li l sè ou konnen m gen lòt lakay la e sak fè m ba li l paske vrèman yon zam ou gen ou pa ta ka ap bay moun li men fòk oblije fè sa. Ebyen sè mache vit pou w ale anvan. Anvan w rankontre a mesye sa a ankò. Wi sè m ap degaje m pou m rive. Kòm m avèk gras Bondye a sou mwen m konnen anyen pa ka pase m. O non de Jezi. Dakò sè.